janm reponn ou pou l di w entèl se li menm ki pral madan mayo, entèl se li ki pral mesye mayo, san l pa prepare w dabò. San l pa prepare w dabò. Dabò li gon preparasyon pou l retire ògèy nan ou menm, pou l retire mansonj nan ou menm. Pafwa ou ka pwofèt, ou ka predikatè, ou ka evanjelis, ou ka konn adore, ou ka mizisyen, ou ka bèl fanm, ou ka gen kò gita, ou ka byen kanpe, ou ka byen konn chante byen, ou ka adoratris, men ou gen kèk, ou gon seri de move mès anndan lavi w, ou gon seri de kras anba zong ou, ou gon seri de kras anba pye w, ou gon seri de kras nan kè w, ou gon seri de vye defo anndan w, si Bondye pa retire l, si w marye avèk defo sa yo, avèk kras sa yo, alelouya, sa pral kraze fwaye w demen maten. Alelouya! E sa k fè, lè w ap priye Bondye a tou gen prensip tou. E sa k fè lòm jodi a, yo pa vle ret tann nan Bondye, yo pa vle priye Bondye, paske Bondye li menm, alelouya, li p ap fè bagay yo, alelouya, jan w vle fè l la. Tan Bondye pa tan pa w la. Ou gen dwa bezwen marye jodi a, alelouya, Bondye li menm wè w poko prepare. Tankou mwen menm an 2007, m gata al achte kabann, al achte sal a manje, al achte machin